L just. Aprè lè w fè m kaka sa. Aprè m voye w achte yon kafe. Gwòg monchè. Kot sa gade menn? Aprè lè m te voye w achte kafe ou vale lèt la. Epi w di m e po a koule lèt la tonbe. Po a te koule vre mesye. Po a koule. Ou fin fè bagay ou ap fè chawony. Lèt la tonbe kafe a rete. Vag tande papa. Mwen lè n pa kwè m lè m di nou bagay mesye. M tou fatige men nèg. Yo, mesye, mesye. Siwo tonton! Sa pase m nan kaka la. Gwòg monchè m gwòg. Siwo, èske w pa konnen m toujou gwòg? Ah gade, a m di nèg ap pase m nan kaka. Mwen m vin la tou gwòg men, sa k pase m? E ba nou men, nou pa vin la tou dezole men. Ou wè m mete w chita la lontan men. E pa fòt mwen non men. Menm jan misye ye men. E pa sa monchè, ou wè yèswa. Depi 8 è di swa men m ap gad fim men, m al dòmi byen ta wi men. Byen ta men. Byen ta men. A kilè, a kilè? Ah, m al dòmi a minwi di swa wi men. Wè, misye di gwòg te mwen. Lè m gwòg, m konn pran A mete l an B, konn pran nwa mete l an ble, konn pran la mete l an le, m konn pran farin mete l an ble, m konn pran 10 mete l an dat, m konn pran lè mete l an dat. Mwen menm pa slèm san yon pyas, m konn pran pyas mete l an dat. Pran sak bouyi mete l an fouyi, m pran legim mete l an fouyi, m pran alto met nan tenò e m pran.